Avec la participation de. Pou Steph. Steph se yon gason li ye. Ou tande? Cheri, cheri, se nan lari m ye menm. Se nan lari m ye. Sa va, ok. Kòm ou di m e nan lari m ye, m bay sa vag, men m ap pran w kanmenm. Men ki kòman sa bebe? Bon e sèl ou menm m genyen, kòman ou pral fè pran m? M ap pran w kanmenm. Pa gen pwoblèm. Ou di m, m bay sa vag. Pou madanm mwen cheri, wè lè w ap pale konsa, lè w ap pale konsa, m pa renmen lè w ap pale konsa. M bay sa vag. Gade jan w bèl, gade jan w bèl, gade jan nou bèl cheri nan lari a. Cheri, ou pa fè tout jalouzi sa pou rans baby. Men kisa n ap fè? Kisa n pral fè? M pa konnen non. M pa konnen. Men cheri, ou konnen m renmen w anpil. Pandan w ansanm avèk Steph. E verite pou banm. Toutotan w pa banm verite a m ap still toujou di w. Men ki. Banm verite. M wè de grenn je m wè Stella ke pou. Alon Steph papa. Men kounye a, kounye a nou di ann kite sa. Talè, on Steph ki pou ap di w tout bagay sa yo. Nan kisa w ye avèk Steph? Nan kisa w ye avèk Steph? Nan kisa w ye avè l? L ap ekri w bebe cheri, ti moman n te pase ansanm, m te kontan wè w. Gen dwa nèg la twonpe bebe, gen dwa nèg la twonpe mesaj. Gen dwa sa pa nèg la ap ekri a mennaj li. M renmen lè m kote w, bagay sa yo. Li gen dwa twonpe cheri. Ou menm tou konn ap ekri yon moun epi tou ou voye mesaj la ba yon lòt moun. Sa toujou konn rive bebe. Ou gen dwa wè l ekri m konsa men m gen dwa m te di l sa, m di konsa poukisa l ekri m konsa. Enben ok. Hein? Enben ok. Cheri, cheri m pa renmen diskisyon sa yo non. Ou pa renmen yo? Non. Lè w konnen w pa vle diskisyon, se fè afè w dwat. Men kisa m fè bebe? Kisa m fè cheri? Fè afè w dwat. Malgre m kenbe w w ap ban m manti. Men kisa m fè? Mache la m dezole. Bagay kote m ta fè la non. M ap fè sou plas la. Kiyès ki rele m la? Oh. Alo? Bonsoir. Ça va? Bien, et pour toi? Anfòm, jan te pase? Trè byen. M pa fin wè kiyès byen. Wi, ou sonje dènyèman nou te rankontre e ou te ban m nimewo telefòn nan pou nou te pale, ou pa sonje ki moun? Oh, ok, kounye a mwen jan tande vwa byen wi. E John? Ok. Oh, kòman w ye? Èske tout bagay byen boo? Ah, nou anfòm, n ap fè efò, e pou ou, kòman sa ye? Ebyen ou konnen n ap fè efò. Ok, e m kontan tande vwa w. E mwen menm tou wi. Ya, kòm ou konnen deja dènyèman nou te rankontre, m te pwomèt ou pou m te rele w. E m panse ke m pa deranje w, nèspa? Non, ou pa deranje m non. Ok, sa fè m plezi anpil. Bon, daprè tout sa ke m te deja di w, e nou pa pral retounen al fè yon pakèt kòmantè ankò. Alò, m panse ke m te deja di w, e aprè ou menm m pa gen yon lòt moun ki ka konte vin nan mwen. E depi aprè moman nou te rankontre a, m pase tout tan anpil moman ap reflechi. E ou prèske kote tout lespri m nèt, e m te di w deja, e tout lespri m poze. Ou sonje sa, pa vre? Ya, m sonje sa. wè, m sòti byen pwòp, men kounye a ou kanpe nan lari ap fè diskisyon avè m. Hein? Poukisa w fè tout diskisyon sa yo, hein? M gentan di w sa fini wi. Ebyen cheri, ann ale. Bon, ok. Se la pa gen pwoblèm avè m la, hein. Kòb sa la m bay Samara l. M pran kòb la m bay Samara, men kounya la m pa achte tenis la. Kounya l pral mande m pou tenis la la, m pa chache yon pawòl m ba li la. Jodi a ou ka ban m yon repons definitiv paske m prèske pa ka tann ankò. Ou pa ka tann ankò? Non, pasyans mwen prèske bout. Oh. Li prèske bout, men li poko bout. Li poko bout. Li poko bout non, alò m panse ke ou pap kite l bout nèt, ok. Oh. Silteplè, Sann, ban m yon ti chans. Silteplè. Oh, chéri. Bebe. Sa w gen fache a, bebe? M pa gen anyen. Oh, m pa wè se ou k la, non. Men kòman sa, bebe? Oh, sa k pase, bebe? Oh, m pa konprann kòman w vin, jan m prepare m konnen m pral jwenn ou kèk, kot tenis sa w t ap achte a? Tande cheri, tande cheri, m pa renmen lè w fache. Ou gen nan vini, ou gen Ah cheri, ah cheri, m pa renmen sa oh. Jan m konnen m ap vin jwenn ou fre la, gade jan m byen konfòme, m konnen m ap vin jwenn ou byen nòmal, ah cheri. Baby, ban m di w, ban m di w. Men kite m pale avè w cheri, ou pa ka oblije fache avè m konsa. Sa w pral di avè m la cheri? Ah pou dat m konnen m ap ba w lajan, m ap pote lajan, m ap pot lajan pou ou, m ap pot lajan pou ou. Hein, pou fre m renmen pou mete frechè sou ou, Ou di m ou pral achte tenis, m pot lajan an pou ou. Ou di cheri ou pral achte fresh la, tout sa w di m m aksepte ansanm avè w epi e konsa. Kisa w deside èske M tande tout sa w di. Ok, ok, ok. M pral reflechi, m pral fon ti reflechi sou sa pou ou, tande. Ok, ou pral reflechi men èske nou ka pran. Pran randevou pou nou ka pale plis. Nou pale fas a fas, m panse. Ki kote w ta, ki kote, ki kote pou m ta pran randevou a? Ya, nou ta pran randevou pou nou ka pale plis. Ki bò? Bon, ou ka chwazi nenpòt jou nou ta fè yon ti soti ansanm, bagay sa yo pou nou te ka pale. Dakò? Ay, ebyen, Ok map tann ou nenpòt lè a epi wa fèm konnen. Ebyen ok son. Ebyen ok. Mwen m di w mèsi davans paske m panse ke jou sa ap youn nan meyè jou nan vi m, nèspa? Oh ok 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 Ebyen map tann ou. Ok pa gen pwoblèm non. E m te kontan tande w jodi a wi. Ni mwen menm tou. Jou. Ou pa ka annik vini, ou kòmanse ap pale konsa avè m. Non, m pa t atann a sa non. M pa t atann a sa. Cheri, men cheri se nan lari nou ye bebe. Sa w di konsa cheri? An? Pou jan m byen planifye ansanm avè w, jodi an m di n ap sòti bagay, sa vle di èske w wè, èske mwen menm jan m abiye a la wè nou ka sòti konsa? Men ban m di w cheri, ok, nou te gen kondisyon pou n sòti pa vre? Sa w panse menm? Nou ka poste la menm nou ti bagay men poste la. Monchè, sa fè lontan men, sa fè plis ke 3 semèn men. Ou konnen men, m poze m la, pozanste men, ou konnen. Ou konnen kiyès k ap domine, kiyès ki mèt aksyon. M pa menm bezwen di w non moun nan. Men jiska prezan, e poko janm tonbe. Non, mwen poko janm tonbe menm paske m pa janm wè, m pa janm wè Jesse, nou pa janm pale tou. Monchè, e ou menm, sa k tonbe menm? Monchè, m gen zen pou ou papa. Ou sonje Sandou? Monchè, m ka di Bondye mèsi paske kounye a, m pa kwaze ak manzè sou wout mwen menm ankò. Oh! Kòman ou p ap kwaze avè m ankò? Ah, bon, m di w monchè. Ou sonje premye jiyè te gon pwogram nan sou plas la? Monchè, m pran ti bekann mwen. M di, ke m fè yon ti flannen. Al sou plas la, ak kiyès m kwaze? A Sandrine. Sa k tonbe menm. Bèl womans fèt. Womans? Kite m di w monchè. Manzè kòmanse nan yon kwen. Kòmanse ap pale. Ou konnen menm bagay yo. Oh, fòk mwen renmen m anpil, li renmen m anpil, konsa m pa ka nan avè l, sa se. Kounye a m met manzè alèz. Manzè m gon moun nan vi m deja. Pa pwoblèm pou mwen non. Ok. Ok, se pa jodi a sèlman ou wè m konsa, pa vre? Men mande m kisa k pase. Ah, e pa sa cheri, m pa pral mande w kisa k pase. Ou toujou di m, ou toujou di m konsa wa, wa, genlè m pa ka konprann lajan m yo w ap ba wa, e lòt, genlè jan m wè a la, e lòt fanm w ap bay yo, hein. Men se kòman lòt fanm, ok, jodi a sèlman ou. Oh, pou jan m kwè, pou jan m, pou, eh, konnen w pa konnen de, m ap vin sot lakay mwen la tèt mwen cho tèlman m konnen m pral, gade m pral kwaze ansanm avè w gade tèt mwen ap cho. Epi pou m vin jwenn ou jan w ye a la. Monchè cheri, ou fè m wont. Men, oh, ou fè m wont. Cheri, kòman pou jodi a mwen pou fè w wont? Wi, ou fè m wont cheri. Paske pou jan m ap, pou jan m konnen m ap redi, pou m ba w lajan m yo, epi e konsa pou m Cheri, men m vini, m pa t ap vin la. Pou m gon randevou ansanm avè w konsa, bebe, se konsa ou chwazi vin rankontre ansanm avè m? Cheri, pou sa fè, pou sa fè tout bagay konsa? Ah, cheri, antouka, ou fè m vrèman fache. M pa renmen sa menm, m pa renmen sa menm. Oh, konsa, kounya la. M pral antre. Ok, bebe cheri, kalme w non, bebe, kalme w Nan restoran, m ta pral mennen w nan restoran la jodi a la. Sa vle di jan w abiye a la. Hey, oh my God. Bebe, bebe, tann mwen, tande m tou cheri. Non cheri, m pa gen tande m pral tande w paske m ba w twòp lajan. M ba w twòp lajan pou w ap pran. Ou di w pral achte tenis, m pa wè tenis lan. Men cheri, tande m, fò w tande m tou cheri. Fò w tande m, fò w ka tande m kisa m pral di w la. M p ap tande w paske jan m ap remake bagay yo la w gon lòt fanm w ap bay lajan. Men cheri, ki lòt. Olye w te fè kè mwen te kontan, e rete w rete kè l, jan w ap di m nan la. Monchè, m pa konnen. Ban m fin esplike w. Kounye a, manzè di m konsa, ebyen, e m p ap sòti la konsa non. Mwen m pa sou menm, tout lè l ap di m. M p ap sòti, m pa prale la konsa non, m pa prale chèch konsa non. Kounye a m di, sa w gen, ou gon pwoblèm, ou malad? M di non, m pa prale konsa non. O o! Mami, e kwè rete mwen m gade, mwen manzè tout sou bouch mwen, bo m. M di w m tèlman sezi m tonbe sou bekan nan. Lè l wè w tonbe sou bekan nan, kisa l, ki reyaksyon? Manzè gentan kouri ale, e bo a gentan manzè pou l ale. Te gon bann moun bò kote m nan, moun yo ap ri, m tèlman sezi menn. Finalman, kòmsi li te bezwen goute siwo an. Bondye fè m pa kwaze avè l ankò non. Sa vle di ebyen kòmsi pandan m fin bo w lan epi ou tou met on fen kòmsi. Non m tou met on fen monchè. Li fin fè sa l tou ale tou. Men èske. Apre sa, m kwaze avèk Samara. Samara. Sa k tonbe menm? Fò m gon randevou avè l la. Talè konsa. Sa vle di, nou p ap tèlman pale, ou konprann? Sa vle di, n ap fin bwè sa, n ap fin bwè a papa. Epi pou ale nan Si w prale yon lòt kote, ale papa, paske m pral tann vil avè l. Oh Bondye, kilè mwen menm pou m kwaze ak Jessie tou epi pou m ap Non, pa fè sa, pa fè sa. Pa met nan tèt mwen menm, pandan se tan m te di w m gon espwa, men bagay yo, jan m ap gade la, bagay yo vrèman diminye, kòmsi nan 100 pousan, m pa menm kwè gen 20 pousan si m ak Jessie menm, jan m ap gade la menm. Jessie pa janm fè kè m kontan, lè m rele l li toujou ap di m. Èske m pa konnen l gen mari, si mari te vin jwenn li bagay konsa. Sa yo ti pawòl yo renmen nou fò pèsevere menn ou konprann sa vle di toujou. Imajine w men jodi a la ou pral sòti a Samara, Samara ap vin jwenn ou bagay. Men mwen kè m te ka kontan tou men m pa konn kilè m ap soti nan sa franchman. E franchman Jessie ap domine m li pa vle. Lè m rele Jessie menm, lè m ap ba l ti pawòl dous m ap di l bagay li toujou ap fawouche m e kòrèk mwen ye bagay. Non ou mèt poze monchè, kòm nan wap gen fòm. Ebyen fòn mouye gòj la wi man. M al fè kèk tchèk la. Ah wi ok ok. So, sèl mwen menm ou ye. M fè tout sa k depann de mwen menm. Depi w mande m yon lajan, mwen pote l pou ou. Tout sa w di m, m ap fè tèt mwen cho, m prefere fè tèt mwen soufri pou m ba w lajan. Ou toujou di m wi, w ap, ou bezwen lajan pou w mete frechè sou ou, bagay, tout sa w di m, m aksepte ansanm avè w. Epi jodi an la, m pou m, jan m konnen m byen deside la pou m sòti a, epi pou se konsa w vin. Ban m di w. Wè, nou pa pral gade lajan an sèlman. Men cheri ann gade lanmou an tou, ou wè wap pale de lajan men ou pa pale de lanmou kòman mwen renmen w. Bagay sa mete m nan reflechi wi. E John mande m sòti. Kòm li mande m sòti, m pap fè lòt, m ap sòti avè l. M prale pou m tande sa l ap di m. Eske Manmie bon chwa l fè la mesye? La pou m swiv paske m te ba l konsèy pou l bay paske Samara m konnen Samara gen mari e li te di Manmi sa. Eske Manmi fè bon chwa? Antouka, m ap swiv, m ap swiv, m ap swiv bagay sa pou m wè kote l ap rive kanmenm. Monchè, bagay yo gentan prè papa. Ayy! Sa nan vant lan la menm. Bagay. Gen lontan, pandan se tan m ap sa, gen lontan nou pa enjoy ti moman sa tou wi. Sa fè lontan papa. Santi m se yon moun papa, si l kwaze avè m a de nou an fè nwa, m cho wi. Ebyen, kòm ou mete yon fen nan sa, m panse kounya e chans lan e pou Samara li ye, piske m te gentan konnen e Samara w te renmen, epi lesansyèl non ou pa M sove papa, m sove. M sezi, m tèlman sezi m tonbe menn, m ap kontwole afè bo sa mesye m sot pran an. Epi l fin fè sa l ale wi. Men ebyen li pa ale mouye, li pa ale chèch kanmenm non pase. Non li pa ale chèch, li pa ale avèk men l vid. Ey, m ap ba w yon ti bagay la pou mwen men. Genlè lè Samara vini menm yon ti bagay konsa m ap fè l bwè. Gade, e ou pran pawòl mwen nan bouch mwen, m p ap di konsa si Jessie reponn mwen yon lè fò m mennen l vin bwè ti bagay sa la tou. Ou gentan, kounye a ou pral fè Samara goute bagay la avèk Jessie? Degaje w menm, degaje w envite Jessie menm. Wè, m bagay sa yo nèt. Ou envesti tout bagay ou nan mwen. Men cheri jodi a ou wè m se menm vini m pa tap vini. Menm vini m pa tap vini la cheri. Men fò w ka tande m cheri, se nou nan lari w ap fè diskisyon avè m. Kòman m pral tande w la cheri alòske Li pa bèl cheri. Nou byen planifye, n ap sòti jodi an, ou di m wi cheri, w achte bèl tenis, w achte si, w achte sela, epi pou w vin jwenn mwen konsa, ou ta renmen m sòti ansanm avè w. Gade baby, wè se m ale nan plizyè shop cheri. Tenis m te bezwen m pa jwenn nimewo pye m. Ou serye? Wi, m pa jwenn nimewo pye m, se yon kòmand mwen fè pou yo ka voye nan vin avèk tenis la pou mwen. Ou kwè sa? Ou al nan plizyè. Men cheri, ou kwè m te voye foto a ba ou, m di w m pa jwenn foto a. Oh, ou panse w ka blo m la? Men cheri, ki blo m blo cheri? M pa jwenn nimewo pye m bebe. Ou valè shop ki genyen pou di w pa jwenn nimewo pye w, ebyen ki pye w genyen la menm? Ebyen pye w la menm nan menm. E fè w ap bay fè tenis la pou ou? Men cheri, yon kòmand mwen fè bebe. Non, e fè w ap bay fè tenis la. Antouka, m p ap sòti ansanm avè w jodi a ankò non, paske m vrèman pa kontan. M p ap sòti ansanm avè w ankò paske m pa t atann a sa. M pa t atann, oh, menm lè sa, menm lè e pa tenis lan cheri. M ba w lajan, ou t ap plis, m pa renmen abiman w mete yo la menm jodi a. M pa renmen yo menm, menm, menm. Yo pa nan sans mwen menm. Pou jan m konnen m ap depanse lajan pou ou. Kounya la Rubenson e lòt fanm w ap bay manje lajan m yo epi mwen menm m ap pote lajan. Ou konnen, ou konnen, manman pral vin la, ou pa konnen, ki wout ou menm, kote w prale? Nan men ann talè, bon ou pa sot a Samara la menn èske, w ap pran al pale men ou pa achte yon kòb ou pase. Non, e jan m di w la, m ap achte yon ti bagay pou mwen sa byen bon. Yon ti bagay ankò wi konsa? Ya, pou li. Non, epi ou ka, èske ou ka, ou li ka bwè yon pou bouch ou pa bat? Non, m ka pran youn tou, sa ka rive oubyen nou bwè ansanm. M pa janm konnen non. Wè sa fè kè m grenn la wi kounya. Kilè mwen menm pou m di konsa e pandan ou sou yon tab epi mwen matche si tou epi bèl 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 womans ap tonbe ba. Degaje w monchè, fanm lan la, degaje w, gen kontak li, gen tout bagay. Fanm sa menm prèske fin avè m wi menn. Ou pa wè figi m ale menn, ou pa wè linèt m oblije mete, je m fon pa fòs. Sa m wè yo apa. Li pèsevere menn, gen fanm lan. Manni. Mwen menm m pap baw manti, vant mwen gentan rive men jan map gade an la m pap ka fin bwè pam nan non, map kite sa, map kite sa. Ou di m la, ale avèl monchè. Non, map just kite l sou tab la menm. Wap kite l la? Atò. Sèvis la pran la jete l. Enben sak pase menm kounya la wap touche tatann Samara la oubyen wap. Ya map fon poze paske m panse m pral rele l talè la epi pou m di l ki kote m ye. Sa toyo an fò konnen tande papa. Ebyen. M te kontan wè w tande. Pèsevere panse lòt semèn pou m wè w la. Ede m priye menn. M konnen w gen lafwa menn. M ap ede w priye papa. Ede m priye pou m bon nan Jesi monchè. Ok frè m. E an atandan ban m pran w papa. Monchè ok si w pa anvi kite l ou ka al avè l wi. Monchè mwen m ale avè l papa. Ok papa. M pap ba w manti, wè m te pote yon lajan pou ou la, m pap ba ou non. E toutan w pa konfòme w, m pap janm ba w lajan m ankò. Men cheri, se kòb kòmand lan, kòman w ap fè peye l? Ah, sa, oh! Bon m ba w lajan, ou mande m yon lajan pou w achte yon tenis, m vini m ba w lajan, ou di m wi cheri ou pral achte tenis, kounye a w di m konsa e kòb kòmand. Men cheri, ban m fè kòmand lan, se sou Amazon m achte tenis la rive. Ou fè kòmand, ou di m pou m ba w lajan, e ou di m pou m ba w lajan kòmand lan ankò? Men cheri, poutèt yon tenis ou oblije fache avè m? Ou di pou m ba w lajan kòmand lan ankò? E kòb sa m te ba ou deja a, sa w fè avè l? Ah bon e konsa wap aji avèm antouka mwen menm m pap rete non m ale wè antouka lè w konfòme w wap al ansanm avèm dakò. Vye tenis men non, vye tenis men pou Stella fèm tout bagay sa. a m ba w, pitit. Non, li pa la. Oh, vini non, pitit, vin chita. Ou mèt antre a sandal ou. Kòmè, kòman w ye la, cheri? Anben, a pa mwen, sè m. Dat m ba w, pitit, ou te di m ou pa, oh. Ou konnen. Kòman w ye la menm? M vin la, pitit, sou chans m vin la, wi. Sa k pase? Oh! An palan de sa, pale m de mari w la. Kòman nou ye? Kòman n ap viv? Mwen la wi, kounya la m wè, kounya m wè l pa li, lè l sòti l di m l ap vini, m wè l vini. M pa konnen. Li genlè kòmanse chanje. Pitit, pandan m ap sòti, m pral foto. Epi pandan m ap mache konsa byen serye, epi m tande yon moun ki fè, Ey! Ey! Vin pale w. Men, m pa pote kout dèy pou m ta gade kiyès ki rele m nan. Epi, m tande moun nan di, E ou menm m rele a wi. Epi lè m vire gade, m wè se li menm. Epi m di, Mwen menm? Li di wi. Tan pou m di mwen menm nan, lè m gade m wè mesye a bap li vini, li pran m, li souke m. Oh! Bon w pa fè l anyen l wè li souke w. Li lonje dwèt tout nan figi m, li di wi. Tèlman nève la hey Pou map depanse lajanm nan moun nan konsa map bal lajan poul mete frechè sou li lap vin jwenn mwen kouwè nèg bò katredal yo hey Kouman wap vin jwenn wap vin rankontre ansanm a mennaj ou konfòmew map depanse lajan map vide lajan sou ou konsa pou vin jwenn pou dim ou pral achte tenis ou vini avon zèl boyo nan pyew ou vin rankontrem Hey! E kòmsi, pou mwen menm, e kòmsi boyo sa son tatou li ye wi. Son tatou. Oh oh. Moun nan ap vin rankontre w, moun nan pa janm mete l fre an. Jan mwen a la ba yo. Jan mwen a la, m pa ka konprann. Oh, mwen menm jan m son fanm, yon fanm zizi tankou m. Hey! Tanpri cheri, antouka, bon mwen Alex ap banm yon lajan. E. M pa konnen non, m ap panse, m ap repanse bagay yo. Si, wè si Rubenson pa chanje, li p ap bon pou mwen avè l, m ap repanse bagay yo, m ap vire bagay yo. Kounya la pito m deside pou m sòti la, gade yon rès mwen konn pral lakay mwen konsa. Wi, m te wè l nan estoran. Bon pa fè l anyen l souke w. Malè si m vin di w m te wè l nan estoran. E mwen menm vin ap panse m te gentan di w sa deja. M di gendwa se ou menm ki di l sa. M te pale de sa ansanm avè l men m pa di l ki moun ki te di l sa. Mesye a manke pete je m wi. Di ay pou l lonje dwèt nan figi m lè m wè sa. Se wout m t ap fè a m refize m fè yon lòt wout wi. Kisa? Oh enben lè l vini m ap pale avè l oh. Poukisa l fè sa? M tèlman pè la m pa ta vle l vin jwenn mwen la. Li p ap vin jwenn ou la pitit. Nèg sa lè l sot nan lari l konn Li menm di kèlkanswa lè l ta vin jwenn mwen la m ap pale avè w l ap mete m deyò. Kisa? Oh eh Alex pa ka reyaji konsa. Tèlman pè la, m vin la sou chans m wè m pa janm wè w, epi m di ban m vin wè w kòman w ye paske m gentan konnen li ap mal viv ansanm avè w, m di fò m vin wè w jodi a pou m konn kòman w ye. Ah mwen la wi, m wè nan de 3 jou l di m l ap sòti, l ap vin kounya m wè l vin. Bon m pa sou fè diskisyon a nèg la ankò pitit paske m pa gen tan pou bagay sa, bagay sa ban m tèt fè mal sèm. Sa w di m la? Ah bagay sa ban m tèt fè mal m pa ka fè diskisyon ankò. M reziyen mwen sèm. Oh poutèt yon tenis se la ou fè oblije fè tout bagay sa nan lari avèm. Men kounya la m ta kitel wi men m ta kitel vre men lajan lap ban mwen an la li itil mwen. Men fòm fè kòb m al achte tenis sa bay avèl. Kounya kòb la m gentan bay Samara. Kounya la kote m pral jwenn kòb la? M oblije al travay. Paske travay se libète men. M reziyen mwen paske tout sa m di l m wè l bagay apre sa li di m konsa ah li ban m yon pakèt pawòl ou konn gason pitit. Li p ap pa ba w pawòl m reziyen mwen. Men si se pou jan m wè l yo lè l vin kote w w ap pale avè l li di l pa vre monchè ou gen gason nan men w. Humm. Reziyen pitit fanm gen mizè pou yo pase humm. Chè. Fanm gen mizè pou yo pase pitit. M reziyen m se kou pam wi sèm. Kisa pou fè? jan m di w lan, m pa ka di se premye fwa menm, paske chak lè m. M t ap tann moman an lontan, m te rele w, men ou te di m demen. Bon. M vrèman kontan jodi a. Ya, rezon ki fè w potko wè m paske m te gen yon ti pwoblèm, e m panse jodi a nou byen byen la e nou pral pase yon bon ti moman. Wi, nou pral pase yon bon ti moman. M pa t ka tann jou a. Franchman, jodi a m vrèman kontan paske ou te di m èske m te ka sòti, m t ap tann ou, m te rele w e ou potko prè. M te gentan di w m prè mwen menm. Ok, men sa p ap deranje m, p ap gen pwoblèm non parapò avèk kòm ou te di m gen moun nan vi w, tou sa. Ah, bon, ou pa bezwen enkyete w de moun gen nan vi m, bagay sa yo. Jodi a pale de nou, n ap pale de nou, ok? M kontan sa. Sa vle di sa se pase, moun sa. Pase, m pa nan bagay pase, kounye a e prezan k ap. Dakò cheri. Ebyen, m pral pran sa m te kòmande yo, dakò? Ebyen, ok, dakò. M reziyen mwen wi paske nèg la li gen defo vre wi men m reziyen m ansanm avèl paske ou gen dwa kite yon pa bon epi wal jwenn ou kite yon pa bon wal jwenn yon lòt ki pi pa bon. M konprann men lè mwen menm m panse avè w anpil m wè w son moun k ap pase mizè. Ooh m reziyen m pitit chak jou pitit papa m toujou ap di m konsa pou m vin jwenn li cheri. Epi m swaf mwen gentan pase. Ou si sa w di a cheri? Ya, paske m pa sou bwè ankò non. Ah ebyen sa m ta di la ebyen m ap bwè l, m ap bwè avè w. W ap ede m bwè l? Wi. Paske tèlman m ap gade w m pa sou bwè sa, anyen pa enterese m ankò, sèlman admire w. Oh, ou fè, ou pawòl yo fè m cho. Ou cho? Talè ban m fè yon ti sezi. Anfòm? Ou di m ou pa sou bwè, bagay sa yo, swaf ou koupe. Mezanmi! Ebyen m ap bwè ansanm. Pa gen pwoblèm non cheri. Ebyen ok. Pandan w ap bwè m ap. Pa gen pwoblèm. Pandan w ap bwè m ap gade w k ap bwè. M ap bwè tou de. Ou vle di pou m bwè tou de? Ou mèt fè sa w vle cheri. Tou lè. Ou gentan vini? Wi m gentan vini wi cheri, m gentan vini. Wi. Zanmi m nan te pase wè m la wi. Kiyès sa k la? Ti zanmi m nan.